Ok, plip plip! Pou yon dezyèm fwa ankò, Lanmò 100 jou pa gen jou, ba an plen brakiyèt san pè vrapè. Ok. Aswè a m revin di nou sa ankò, lemond. Men mesye, fò m di nou yon grenn bagay. Mesye chèf otorite yo. Mesye n mechan anpil e non t granni. Lè m ap gade pou m wè kòmsi moun nou kite nan prizon k ap mache sou 2 men, sou 4 pat. Fò nou wè moun sa yo pa ka itil anyen ankò non mesye. Ou konprann, n ap toujou di gang dis, gang dat, e gang ki pi bon bagay nan moman an. A e gang k ap mennen tou. Nou konnen mwen menm e gwo, e gwo kalbase mwen vale nan ti mamit. E gang k ap mennen aktyèlman. Men mesye, nou kite pòv malere sa yo. Mesye nèg yo vin jwenn men nèg yo santi wi mesye. Nou mete m travay plis, nou mete m a rekòmanse. Nou met tout nèg a rekòmanse, tout frè m, tout izo, manno, tout nèg nèt.